Bonjou, bonswa a tout fanatik Fonix Officiel la. Si se maten, bonjou. Si se aswè, bonswa. Mwen salye nou trè fò, ou menm ki pral gade videyo sa. Videyo sa mwen pote pou nou jodi a, se pou tout fi ki genyen mak pitit sou kò yo. Varis. Ou menm ki genyen varis sou kò w, ou menm ki genyen mak pitit, sitou pou moun ki wouj yo, lè ke mak pitit sa yo sou ou, li fè venn ou parèt ble, li vrèman lèd sou kò w. Men jounen jodi a, Fonix Officiel Ra vini avèk yon resèt natirèl pou kapab retire mak pitit sou kò w. Avan nou antre nan videyo a, pa bliye, si w potko abòne, abòne. E ou pap regrèt. Pa bliye, peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou kapab jwenn tout videyo ke mwen poste sou chanèl la pou kapab jwenn li. E nap mande nou anpil eskiz paske m gen yon mwa mwen pa lage videyo. Nou kapab eseye konprann sa. Lè w peyi etranje, ba yo pa tèlman ba w tan. E sa k fè ke nou pa jwenn videyo pi souvan. Mezanmi, nou pap pale anpil, an nou antre nan videyo a pou nou kapab ba ou resèt natirèl sa. Resèt natirèl sa, ou pap bezwen anpil bagay pou w kapab prepare resèt natirèl sa pou retire mak pitit sou kò w. Kòman w pral prepare resèt natirèl sa? W ap sèlman bezwen 3 engredyen senpleman. Non 3 engredyen sa yo w ap bezwen an, tout fi konnen n. Nou deja konnen lwil doliv. Mwen konnen tout fi konnen n. E nou konnen lalwa, nou tout fanm konnen kisa ki lalwa. E m kwè ke nou konnen zaboka. Nou wè, se yon bagay ki tèlman fasil, tout moun konnen 3 resèt natirèl sa yo. Se lalwa, lwil doliv, zaboka. Kòman w pral fè pou itilize resèt natirèl sa? Ann ale, pran ti chèz ou, chita epi tande avèk atantivman jan ke Fonix Officiel Ra ap esplike w li a, se konsa pou w fè l pou kapab jwenn solisyon avèk varis sa k ap annwiye w la. E li vrèman lèd, sa konn rann ou pa ka mete ti bout rad e pou varis sa. Ann antre nan resèt la. Men kòman w ap fè l. W ap pran yon bon kou lwil doliv. Ou kapab pran demi tas lwil doliv. Demi tas lwil doliv sa, ou kapab pran 2 pat lalwa. 2 pat lalwa, w ap kale lalwa a, w ap pran jès blan ki anndan n nan. Lè w fin pran jès blan ki anndan n nan, w ap mete l nan lwil doliv la. E l t ap pli bon si w gen blenndè, ou blende l ni zaboka a, ni lalwa a, ni lwil doliv la ansanm. Tande byen wi, w ap kale zaboka a, ou pran yon bò nan zaboka a. Lè w fin pran yon bò nan zaboka a, w ap kale 2 pat lalwa, w ap pran jèl ki anndan lalwa a, pati ki blan an. Epi w ap pran yon tas lwil doliv, w ap mete l nan blenndè, w ap blende l byen blende, l ap vin tounen yon pomad. Lè l vin tounen pomad sa a, mèzamou, ki sa w ap fè? W ap itilize l 2 fwa pa jou. Kòman w ap itilize l 2 fwa pa jou? W ap itilize l an maten lè ke ou fin fè twalèt ou oubyen lè ke w leve granmaten ou fè l. Granmaten ou pase l kote ki gen mak pitit sa sou ou a, kote varis sa ye a, ou mete, ou pase l sou li byen pwòp. Li pa gen sant, paske se yon pomad li vin ye. Ou konprann? Se yon pomad li ye, ou pase l an maten, e aswè lè w pral dòmi tou, ou fè le menm bagay la, ou pase l. Lè w pase l an maten, ou pase l aswa, diran 22 jou, ou pa ka pa jwenn chanjman. E se sur, Fonix Official ra pote remèd sa pou ou, ou pap egrèt pou tout fanm ki genyen varis e mak pitit sou li. Se yon engredyan ki trè fasil. Ou pap egrèt, si w potko abòne avèk chanèl Fonix Official ra, abòne. Rezilta ke wap jwenn, wap menm voye lòt zanmi w oubyen fanmi w al abòne avèk chanèl la. Ou pap egrèt mes amours, ou pap egrèt. Si nou wè m pran yon ti tan m pa voye videyo ba nou, se jan m di nou an, se paske pwoblèm tan. Men Fonix Official ra panse avèk nou anpil paske l konnen l te pwomet tèt li pou l ede e l ap ede nou. Anpil moun konnen l e anpil moun pa konnen l. Mwen menm se paske mwen konnen l, m pa vle kenbe l pou kont mwen, mwen vle pataje l avèk ou menm ki pa konnen l. Pa bliye, se sèlman 3 bagay w ap bezwen. 3 bagay w ap bezwen an ki se lalwa, lwil doliv, zaboka. W ap pran 2 pat lalwa, W ap kale lalwa a, w ap pran jèl blan ki anndan l nan, w ap pran on tas lwil doliv, w ap pran on zaboka mi, w ap pran on bò zaboka ladan l, w ap mete l nan blenndè, w ap blennde l byen blennde. Lè w fin blennde l, w ap mete l nan yon bokal. W ap mete l nan yon bokal, Epi lè w ap sèvi avè l, ou kapab mete l nan frijidè. Ou ka mete l nan frijidè oubyen mete l anba kabann yon kote ki fre. Men li t ap pli bon ou mete l nan pye kabann ou. Se yon resèt natirèl ki vrèman efikas. Si w fè l jan m di w la, nan mak pitit la, nan viris, nan varis sa w met ou pase l ladan l le maten e le swa lè w pral dòmi, ou pa ka pa jwenn rezilta. Franchman, w ap jwenn rezilta e ou pral voye lòt zanmi w vin sou chanèl la. Se Fonix Officiel Ra, li konnen l, li vle pataje l avèk ou menm ki pa konnen l. Nou pap mize pou lontan, se yon reyèl plèzi, mwen gentan konte sou nou menm, pataje videyo a sou tout sa w gen sou telefòn ou. Se sèl sa m ap mande w. Ede yon lòt jwenn videyo sa a pou l retire mak pitit ki sou kò l la. Ede yon lòt jwenn videyo sa a, li ta renmen mete yon ti bout pantalon sou li, yon bèl ti bout jip ki fèt parèt k ap fè l byen oubyen l ap fè ti bout jip la byen, men akòz de mak sa yo ki sou kò l la, li wont pou l mete l. Ebyen, Fonix Official Ra vini avèk yon solisyon pou ou. Ou pap egrèt. Depi w fè l jan ke Fonix Official Ra moutre w li a, ou pap egrèt. Se sèlman 3 engredyen. E tou le 3 engredyen sa yo, tout fi konnen. Se zaboka, lalwa, lwil doliv. Nou tout konnen medam. Si nou wè nou pa retire l, mak pitit sou kò nou, se nou menm ki pa vle. Men Fonix Official Ra vle ede nou avanse pou retire mak pitit sou kò w. Se te yon reyèl plezi nan yon lòt videyo a la pwochèn. Sèlman pa bliye abòne, peze dwèt ou sou ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo Fonix Officiel Ra poste sou chanèl li a. E li di w sa ankò, ou pap egrèt. Tout videyo ke Fonix Officiel Ra poste sou chanèl li, li jwenn moun ki mande l lòt videyo. E l jwenn moun ki ekri l prive. Ou pap egrèt. E lè moun nan ekri tou, si m pran 2 jou m pa gentan fè moun nan repons, mwen ekri moun nan. Gen moun k ap di fò w voye kòb pou l ede yon moun avèk yon resèt natirèl. Non, Fonix Officiel Ra pa nan bagay sa. Nenpòt sa w bezwen, w ap ekri anba yon videyo, tèl bagay fè tèl bagay, Fonix Officiel Ra ap reponn ou. Pa gen afè ke pou voye kòb. Non. li la, li plase pou l ede popilasyon an. M p ap rete plis, jan m te di nou an. M kwè nou ase gran, nou eseye konprann. Se sèlman 3 bagay n ap bezwen, mèzamou. Se zaboka, lalwa, lwil doliv. Ke Bondye beni nou nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Bizou bizou mes amours.